Pa gen bagay nan jaden moun. Donk, mwen jou m kenbe youn isi a tou. Devore m ap devore. Ey! Se pa m ki bon kabrit la monchè. Sa m ap fè pa ki moun ki gen kabrit la gen vin pran bouda l. Kòmanse la. M gen pou m al lavil. Ale. Afè bagay lavil sa. Apa m pa mwè Sanzave? M ap fin fè de ti sèkle la. Apre sa, fò m al kot Sanzave wi. Pou n al pale pawòl lavil la. M pa ka tann ankò pou m al lavil la non. Talè m rive lavil sa, la bagay m pral fè. Al pete lòbèy lavil sa. Eh! Alò bèl machin. M pa nan baraj bourik ankò kounye. Machin! Voum, voum, voum. Pa ka tann, pa ka tann. M ap kite travay la m al kot Sanzave wi. Monchè, m ap kite travay la menm. E mesye, m pa ka fè sa, m pa ka fè sa. Parese mesye. Sanza, Sanza, Sanza. Hey! Oh, sa k pase la? Men bouzen mwen. Monchè oh. A pa maten m pa wè w menm. Men bouzen met dèyè w. Monchè, sa w konnen? Se de pawòl lavil la nou t ap pale a kouzen. Bon, w pa wè dòmi m ap dòmi. E reve m ap reve la ti kouzen. E lavil m gentan wè m ye la wi kouzen. Monchè, nan jaden m te ye lòt bò. An, ou te gentan al nan jaden? Mwen kòmanse santi m byen nan kay sa wi. Tout jounen moun nan pati l kite w nan kay pou kont ou. M pa ka nan bagay sa ankò. Lòt la menm, ou ba l fè yon bagay pou ou wi, li pati. Lè yo vin la m ap wè si y ap manje. Bondye fè m pa pral nan dife, kote w wè m chita a la, lè l vin la l jwenn mwen chita la. An verite m pa pral fè anyen. Dayè m pa grangou, lè l vini si l vle al achte yon bagay pou m manje l a fè l. E kounya m ap di w gen dwa nan jaden an, epi si w nan jaden an. M ap sakle, m ap sakle anba a. M di kou a fò m rive kote w pou m vin pale pawòl la. Ou pa rele bway la? Monchè, m poko rele bway la. M poko ka jwenn telefòn pou m rele bway la. Men m ap rele l kanmenm. Semèn nan p ap pase m ap rele l paske fò nou ale monchè. Nou pa ka ret pa bò isit. Se vre? Non. Fò n ale. Bon, ou pa wè kizin nan blanch, menm fra, menm dife pa limen. Depi lè m te di w m ap vini kanmenm. Ou pa bay sa w kote w pral wè, di m gentan voye je m anndan. Ah. Anyen nan anyen. Ebyen sa n ap fè kouzen kòm ou tou vin dèyè mwen, n ap vire nan jaden an. Ann depoze ann ale. E ou m te vin dèyè la pou m vin pale pawòl yo. Non ou konnen kouzen, m poko rele bway la. E si m ta rele l tou, m ap vin di ou, m p ap kite ou pou vin, m ap vin pran nouvèl. Men, sispèk ou ka ale kite m wi. Ah, kouzen lè m ap manje m konn manje kite m. Hon. Sispèk sa. Men kouzen, ou ta eseye konprann a de tay. Ou pa ka eseye konprann a de. Mwen di w ke m ap rele l e nou tou lè de. E lavil sa w prale, w pa ta menm fè boutik menm, w ap pale m de an detay an gwo. Monchè, ann ale non. Ann ale kouzen, ann al travay tande. Travay se lalibète. Kounya e pa andeyò an ye la, fò banm yon ti bagay ann ale kouzen, si lapli pa tonbe kijan fè rantre? Se jan w wè l la, pa tonbe kijan fè rantre, ale rantre. Ale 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 m pral depase la wi. Kouzen m tèlman, mesye o. Monchè, nèg sa, nèg sa k ap rele w la, li pa yon move nèg. Hein? Nonm nan k ap rele w la, li pa move moun. Ah monchè, m pa t ap tcheke misye tou, ou konnen m pa fèk se nan move moun m ye. M pa pral bay nèg k ap lage m nan vil pou m al pèdi non. Hein? Kòm se li ki konn vil tou. Kote n prale a vre kouzen, si w pa met grenn grenn ou di w kouzen, ou ka pèdi. W al deja ou menm? Hein? Ou yon kote w al deja? M pa di w, m pa di w. Depi lè w fèt, depi lè w fèt andeyò, rete w. M poko janm konnen w kite lavil. Bon kouzen, m pa fèk di w m sot e nan vil la, m sot la nan rèv la. Atò m pa ta kwè tout bagay. Ah vini. Ah ben kote w te jwenn mwen la, e pa t nan vil la m te ye nan rèv la. Ah men ou wè kote a bèl? Kouzen ret nan wòl ou. Ah, kote a bèl? Si l bèl. Hey, kouzen ret nan wòl ou tande. Sa m wè a, wa ta di e palè nasyonal wi. Kote m wè misye rete a. Paske mwen menm, m gentan pa ka, m gentan pa ka tann ankò, m dekouraje a travay isi. Ase. Kouzen fò n travay, e la nou ye. Afè m pa bon maten an la. M leve m pa jwenn anyen. Anyen menm m pa jwenn. M pa ka ap rete travay konsa. Menm rekòlt yo, m pa jwenn ladan yo non. M ap rete al lavil. Ane sa m, ane sa m santi n ap travay anpil. Men kanmenm nou pa ka kite vye jaden an konsa, fò n travay. Ah, ou konnen. Bizi. Travay nan telefòn nou ye la. Mwen vin la wè li jwenn m voye jwenn la, bon pa gen anyen sou tab la. Masis m te ka fè manje jodi a. Serye? Sa vle di m pa vin nan la pou manje menm? Pa gen anyen, depi maten m pa fè anyen non. Kote kouzen m nan? Depi lè w pati a, l pa tounen depi lè li pati tou? M pa konn sa w ap di a. Ebyen al chache anndan pou wè si w wè l. Ou pa kwè sa m ap di a. Mwen m pa plis bezwen kouzen m nan. Mwen m bay mwen gad. Blaze mesye. Bon e sou espwa m ye la. Ah. M sot nan lari an la m pa jwenn anyen m manje. E m pati se vre menm ke m pa t kite gwo non men m te kite yon bagay kanmenm. Ebyen men m vire. Kote w pral la? Oh, m ap chache yon bagay m manje cheri m pa ka ret konsa non. Sak vit konn kanpe. W ap pran lari a ou pral chache yon bagay pou manje e mwen menm? Cheri, lè nou vini n a pale. Ou konnen fò m al papen. E vye tè sa yo te mouri kite pou nou, men malgre sa m pa ka fè anyen avè l. Ah, yo pa ka tè, yo pa ka bay pwa, yo pa ka bay mayi anyen. Lapli li menm menm e pa pou di w lapli ap tonbe konsa. Ki bò? Solèy k ap kraze jaden an. Lè jou Bondye ban m yon ti lapli, monchè se bon bagay m ap wè Bondye ap fè. Sa ka rive Bondye ba nou l nou pa la wi. Ah, si Bondye ba nou l nou pa la. Vye vagabon ka la wi. Vye nèg nan mòn isi yo, ah bagay sa yo mwen m gentan nèg lavil. Yè swa m wè, m fè rèv tou. Alò, ou reve tou kouzen? Men. M wè m nan yon bèl bagay. Kounya la lè m pran tan, m te bezwen jwe bòlèt m al mande kòman li yo di m machin. Bèl bagay! M wè m ladann. Epi tou l fre. Fè figi m fè glas. Pa ban m kouzen. Monchè, lè m al lavil la, la m gen de seri de ti chemiz pou m mete. Fè glas kouzen, kòman w fè konn glas? Hein? Kòman w fè konn glas? An, nèg nan mòn m ye, m pa konn bagay sa yo. Lè vèy lakay mwen, moun te sot lavil, moun te sot lavil lè vèy manman m. Kouzen, ou mèt kòmanse sere ti chemiz sa k sou ou a, kouzen. Oh, non, oh, bagay m ap swe sa, bagay m ap swe sa, si w vle, m ap ba ou l. Si w vle, m ka ba ou l. Bon, ou pi gwo nèg pase m, monchè, ou wè pa ret anyen ankò, kouzen. Monchè, sa. Men ou menm, ou pi mal pase. A, men grangou a kraze m plis, wi, kouzen. Ebyen, sa n ap fè? Sa n ap fè menm? A. N ap oblije ret panse a vil la, kouzen. E de vye mayi m plante nan tè a, m wè l poko vle ban m okenn rekòt. Bon, ti pwa a m te panse petèt m ta di lè m prale m a desann a Men, ane pase, ane pase m gon jaden nan men m, e pa ti jaden non. Men ane sa la, monchè. Monchè, m pa konn si s on espedisyon yo fè nan mouda tè a, kouzen. Tè a pa vle bay anyen non, kouzen. Men m konnen tou, m konnen lafwa pou m rete. Menm ti bèf yo nou gen, ou pa wè yo mal pou grandi? Pasyans n ap pran. N ap pran pasyans. Sou sa m ap di w la? Kote n ap jwenn pasyans sa, kouzen? Ah! Ann ale non. Ann ale mwen menm m p ap ka rete la non pase. Nou pral wè si n Depi maten m nan lari m al chanje vye bèt yo, m ale bay tout bagay. M chanje bèf mwen la pou ou. Ah, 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 oh, ah, ah, ben menm nou menm nan kouzen. M pa la w ap travay pou mwen. Ale m prale pase. Mwen menm m lakay mwen m prale. Ah bon, ben, Gade lam, mwen pa ka manje lam ankò. Gade lam. Pa twòp la, pa twòp la pou m dòmi la. Bagay veritab sa, mwen pa ka manje ankò. Gade veritab. Tonbe, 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 tonbe. Sòti kouzen, n ap moute pye a n brande. Lam mwen, lam pa moun nan mòn. Men kote w ye la kouzen? Men fò w kite engra wi kouzen. E pa paske m di nou, e pa paske m di w nou pral lavil la pou w gentan pa vle wè lam. Monchè. Lè w rive lavil la w p ap jwenn lam. Non monchè. Sa w p ap. Lavil se ti bagay ti pweson. Twix poul. Ou ka jwenn ti pweson an avèk lam nan kouzen. On ti pweson, on pla lam avèk on ti pweson kouzen. M p ap manje, m p ap manje. On ti ji lam kouzen. M ap bwè. Ou pa vle wè. Lam fri. Ou p ap jwenn yo lavil. M gentan pa bezwen marinad ankò. Sa k pase kouzen? Lè n konn rive bò kot madan Zobop la, la n mande, nou chak pran yon ti gout marinad a sòs la kouzen, byen frape, byen dous, o a a. M pa t janm renmen yo non, mwen kwè m te konn ap manje, m pa t janm renmen yo. Marinad. Gade, m kontan, lè m rive lavil la. Gade figi kouzen m mesye gentan ap pale andeyò. Lè m rive lavil la, m ap pati avè w, tande. Bon, ou pa konn lavil ou pral pati avè m. Kote m prale kouzen? M ap pran w, m ap mennen w sou plas. Sou kisa? Sou plas. Tande yon kout. Sou kisa kouzen? Tande yon kout ponp. Alò kouzen, fò m di w yon pawòl. Fò m di kouzen m pral pèdi avè w la wi. Depi kilè w te lavil kouzen? Ale di nèg ti rèv ou fè a la kouzen, w te gentan wè al lavil w al sou plas. M pa t janm vle di w si m al lavil. M pa t janm vle di w si m al lavil. Depi kilè w al lavil kouzen? Mwen menm depi m ap leve ti jwenn pa bò isi, e atè a la m jwenn. E jan l di la. Ou pa t sonje ou te fè 2 jou ou pa t wè m? Men jamè m pa sonje sa, chak jou m ansanm. 2 jou m pa t wè w se avan yè la. Lè m t al boukannen dlo a pa t la, sa k fè m pa t wè w. Anben lè sa m te gentan al vizite lavil wi. Ebyen kouzen, m a wè si m a rele vye nèg la, paske pawòl ou yo twòp pou mwen. M a wè si m a rele misye, petèt n a pale. Tèlman nonm sa pa respekte moun wi, li vire mouda l ale kite m ale. Yo ka pa se li k ap mennen m lavil la. Men m fout li manti pou kòb li a tou. Vagabon an gate sanm. Imajine w. Misye genlè panse mennen m ap mennen l lavil la e dezòd li pral fè. Men li gentan di m li pral vire sou plas. Mande pou vire. Li gentan di m li pral vire sou plas. Sa vle di la, nèg la pral pran kòb li, li pral depanse nan moun do pou l mennen w sou plas. Mwen si l pa t konn vye vagabon sa. Paske toutan, depi l konnen w pral fè manje, ou va vin la. Apa l pa di m se pou kòb nou prale? Apa bagay sa fanmi lè moun ki gen kòb tou, fanmi lavil yo met tankou misye yon jak sal li ye m pi fre ke li a non bagay ki sou mwen. San l vale, li te gentan wè kwis poul, li te gentan wè pwason, li pa bezwen lam. Men vye grenn diri, men lè yo ba w lam nan ou pa gobe li. Se fout gate san li menm. Misye genlè panse dezòd li pral fè, li pa pral nan travay, li deboule bagay li yo lòt bò a. Bèl bòt. Si gen maryaj lavil la, sa pou m al nan maryaj. M ap annik rale, m ap annik rale sa, chwit. Men, m ap fouye sa anndan. Pou sa tonbe anndan. Lè sa fin tonbe anndan, bon, bay. Men, m ap bese l konsa. M ap mete l konsa, misye ka konnen m fre. M bese l konsa. Misye panse m fre. M al nan bèl bagay. Vwala, lè misye fin panse. Men, si yo vin dèyè m konsa, m pral lavil la. Si yo di m pa bon la, m ap la. Men, gad yon bèl soulye. Nèg sa, ou tou wè. Menm si e kouzen w ye. Yon jou m ap mennen w yon kote, ou te gentan wè. Se vre, m al regle afè m nan. Bon, m ale. M pap ka rete. M ale.